welele. Kè kontan nan zòn nan. Mwen tande m tande fanm pran pòz. Oh! Mwen, ou toujou kanpe sou wout mwen. Depi m ap pase, ou toujou kanpe la. Ou menm ankò? Salut. Bonswa. Sa w ap fè bri a? Ou pa wè jèn ap koze? W ap fè bri a. Nou pa respekte jèn jan nan zòn nan. Kot jèn jan? Oh, e pa mwen jèn jan? Kounye a la ou tounen la ankò pou vin di m konsa m manke simityè. Enben l te gen wi. Pou nou ap bat kò la. Lòtrejou granpapa m mouri nan simityè a n antere wi. Men sa m pa ka rele m. Mwen, lè m ap fòse w mwen m avè w la. Mwen m pa konn, e pa tout fanm ki ka met do maten non. Ay, ou fè twòp bri nan tèt mwen la tande. Oh, nan mouda m te fè bri? M gate ti kote m nan la. Ou frekan wi, m ap eskize w devan m nan la. W ap eskize m? E pa tout fanm ki ka met do maten non. Lè m ap fòse w pou renmen avè m nan. Ou genlè panse m konn jwe. Mwen te konn fout fanm m ap fòse w renmen avè m ou pa vle. M ka fout ou pwazon tou wi. M renmen avè w nan mò wi. M konn manje lakay ou. Oh, m gen kay? Tande, ou konnen, depi jèn jan renmen w, lanmou an toujou vini an bosal. Pase, yo montre m, w ap fè foto mwen? W ap fè mwen? Oh, ou tèlman byen abiye. Oh! Wè, bòt. W ap gate foto mwen, ti gason. Bòt Gracia, wi, m ye. An te kole sou mwen, sou yon ti bak. Avanse plis sou mwen. Chè, m renmen w tout bon, wi. Wè, m tèlman renmen w. Pou m te montre w tèlman m renmen w. Lòtrejou, m te di, si w manman kochon m, mwen m ap fout ou ti kochon. E m ap rete an te ka papa kochon. M ap ranni, wen, wen, wen. Gade, m konn nève, wi. Gade, pou m montre w tèlman m damou w, m vle gen w nan vi m, m t ap pwoteje w wi. M t ap tounen yon chwal pou ou, epi ou koute m, w ap galope m. Epi m ap rete. Hi, hi, e tanke chwal pou w ap galope m wi. Bon, fon ti eskize bò kote m nan baz pou m fè ti foto m, ok? W ap meprize m? Wi, m ap meprize m. Fon ti eskize, ale, eskize. M pa gen vwa. Eskize, al benyen, al benyen baz. Hein? Al benyen. Mete m bò kote w. Ti foto m ap pran m voye bay mennaj mwen la. Oh. Ou t ap gate foto a demaske w la. M ap gate foto a sa m ye? King Kong ye? Ou lè fini m pran sant ou la, al benyen. Sant kisa w pran? Ou pa benyen. Enben, sant lan pran, apèn sot kaka m poko siye mouda m wi. Kòman se demaske w depi pran lè m pou yon wòch m fout on sant. Se pa kaka m sot kaka m poko siye mouda m. A fout jèn ap koze avè w. Jèn ou pa vle koze avè m? Kot jèn jan? W ap meprize m? Kot jèn jan? W ap meprize m? Jèn jan yo la a. Si, sa fè 2 fwa m koze avè w, ou poko janm dakò non. Oh. Koze w koze la. Si jan pale a m ale m al dèyè mo pou m di w, m ap di w wi. Ban m di w pawòl, blag w ap fè oubyen sou tout bon yo? Kòman blag m ap fè a? Sou tout bon yo oubyen blag w ap fè? Koze m ap koze avè w wi. Koze. E m gen plan pou ou wi. M gen anpil plan pou ou wi. Eskize w la zonbi, li fre. E m gen yon plan ban lakay la pou ou. Al benyen. Al benyen. W ap gate ti foto m la. W ap imilye m. Ti foto sexy m konn bon. Oh! E mwen sa m ye, mwen sexy m ye. Ou menm fè foto sexy m voye ale ou pa fè m. Eskize w bò kote m la. Oh! Eskize. Eskize. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Jèn gason ap fè chen nan pye demwazèl la. Ah, misye pa, misye pa. Ou fout jwenn jèn jan m mande w koze. Mwen m pa, se fwa m fout pi pito rès kabrit la wi. Oh! Ou pa sipoze ap fè chen nan pye demwazèl la konsa man. Sa k di w m ap fè chen an? Ah monchè, dat m kanpe la m ap swiv ou la. W ap swiv mwen? Kòman w ap fè chen an? Manman chen m ye m ap fè chen an. Men fanm lan pa renmen w, se bay vag. Sa k di li pa renmen m? Ah, dat m kanpe la m ap swiv ou la. Sa vle di ou renmen? Li pa ipolit nan menm, li pa renmen m. Men si m te gen m pa byen chen, li pa t ap renmen m. Ah monchè, wi, fanm lan pa renmen w, ou oblije bay vag. Li pa renmen m? Wi, chache yon lòt menn. Sa di, tanpri ban m yon konsèy mwen menm a fanm nan. Li pa renmen m? Ah, m pa ka ba w konsèy a fanm lan paske fanm lan pa merite w menn. Li pa merite m? Menm non. Sa l merite? Lajan monchè. Oh! Ou di yon bèl bagay la wi. Mesye, gade, kòmsi Jovenel gon lajan li t ap bay, ou pako jwenn kòb la? Menm menm. Ou poko? Non. E ki bò l ap bay lajan la menm? M pa konn si w te jwenn pa w la, mwen m poko jwenn pa m. Bon, ou kwè si m ta jwenn lajan, fanm nan pa p renmen m? Ah, fè sa pou wè. M gon plan wi. Ban m ale. M gon plan. Ou tande? N ap pale tande. M ap vin ba w rezilta tande. Pa gen pwoblèm. M depale yo, woy, m depale yo, woy. Sa l gen la, a pa son moun fou te ye. Woy, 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 woy. M pa nan moun fou. Woy, woy, woy. An fou? Ou pa konn lajan fè moun danse? Kot lajan fè w danse? Ah, lè m t ap konsa avè w la, m te di m gen milyonè a. Ou pa t vle, ou te panse e rans? Kibò w jwenn, kibò w sot leve tapi sa? Eh, fout, m konn leve tapi, ras manman w ye. Gen dwa e tapi moun yo sot leve. Ou pa t tande Jovenel t ap bay yon kòb? Atò, si Jovenel bay yon kòb la, sa vle di ou panse ou menm ki t ap jwenn li? 3000 goud kach wi. Ou menm ki ta jwenn li? Ey, 3000 goud kach m jwenn. Kibò w t ap jwenn li ou menm? Kòb yo t ap bay sou telefòn nan. Kot ou gen telefòn? Ey, m gen telefòn. Gade l kolan sou li, bout bòt li nan men l. Gade l epi l ap pale de 3000 goud. Kounye a 3000 goud nan men w li ta rete? Jovenel ban m 3000 goud pa m nan. Kibò ou jwenn, ou te wè Jovenel te ba w 3000 goud sa? E pa voye l voye l ban m sou telefòn. Ki kot telefòn nan? Telefòn nan lakay la. Lajan la wi. Kibò ou jwenn li? Lajan. Li la wi. Kot lajan? Li la. Ou enterese? Kot lajan? Li la m di w. W ap renmen avè m kounye a? M gen kòb wi. E m te sispèk wi. Ou deranje m twòp wi ti gason. M te sispèk wi. Depi m wè w pa t vle renmen avè m nan, m gen dwa wè lajan pa t wi. Ou deranje m twòp. M te sispèk wi. Bon, m gen lajan kounye a. M gen fanm wi. Kot kòb la? Enben, ou pa ka cho non. Si m gen kòb, ou pa ka cho non. Fò kòmanse ban m manyen wi. Oh! Oh! Bon, m gen kòb. Pran la, pa m pran nan moun. Enben, depi m gen 3000 goud Jovenel sa, m gwo nèg wi. Kote kòb la ou gen an? Ban mwen. La fanmi gran nèg m ye wi. Ban mwen kòb la kote. Enben, ou poko ka manyen m. Lè fini, tande non. Kòm m gen 3000 goud, w ap renmen avè m. Ou pral mande ban m pou wi. Kot 3000 goud la wi, ban m kòb la m pral mande manman. Enben, fò mache ak bag wi. Enben wi, m gen, m gen tout bagay sa. Si w pral mande manman wi. Wi, m pral mande manman w pou ou. Kot bag la? Ban m kòb la. Bag la lakay. Kòman kòb la m ba w la? Yo koupe moun ta kòb? Oh! Ban m kòb la. Enben, ban m kòmanse manyen non, paske kòb la m pa prale konsa non. Kòmanse deplase devan m, pa menm gen kòb w ap vin di. Ey fout, bon chòf. Wi, ban m kòb la. Ou pa ka manyen konsa non. Ban mwen. Fò m manyen. Ban m manyen an. Wi, wi, wi. Dakò. M aksepte menaj avè w. Ou aksepte? Wi, ban m kòb la. E vre? Mwen k piyay konsa? A m t ap koze avè w fè m fè chyen. Kounye a w reponn mwen pou m reponn ou vit. Fò m fè 2 jou anvan m reponn ou wi. Kòman pou fè 2 jou a? E wè gen piyay ankò. Mwen pa nenpòt fanm ki ka met do m atè non. Sa kisa Oh oh, m aksepte yon fanm antre nan vi m. Ou konprann sa wi? Gade. Tande non chouchou. Kòm m t ap koze avè w ou pa t vle, Jovenel ban m 3000 goud ou aksepte w mennaj. M poko wè kòb, ou poko ka manyen m poko wè kòb. Tande non. Lè Jovenel ale, m a reponn ou tande. Tande? Nan kisa m pran la mezanmi? Enben, lè Jovenel ale m a reponn ou. Nan ki kolòn pou m fè ti foto m vin gagote m la? E, ou gen kliyan ankò? Tout kòb mwen donn yo, ou bezwen reponn mwen. Lè Jovenel ale, m a reponn ou. Lè Jovenel ale, m a ba w repons. Alo, Riz. Frè. M konn ki vin gate sanm la ankò. Alo, Riz. Sou moun. Ou t ap ri m. Lè Jovenel ale, w a fout jwenn nèg. Ou bezwen nèg, oubyen mouche, ou p ap jwenn. Ou pral pran chwa yo. N ap ba w plezi, n ap fè kè w kontan. Epi w pa vle rann nou sèvis pou w al sou YouTube, pou w al abòne avèk chanèl nou an, Mak Sony Kè Kontan, Mak Christina Meli. Nou tande? N ap fè w kontan, w pa vle fè nou kè kontan. Hello guys, kòman nou ye? Kòman n ap bouje nou anfòm? Se pou nou abòne avèk chanèl la si nou renmen m, ok? Nou renmen nou. M renmen nou anpil. Mwah! Epi, lè w di gaz la, mwen m p ap di gaz tou. Hey yo gaz, abòne tande! Ou tande gaz, pou m fout ou plezi. Si w pa.